Ayibobo, m ta renmen salye tout moun ki la jodi a avè n sou tiajoupa.net. Epizòd sa a se premye epizòd nan yon seri ke n ap genyen sou eleksyon prezidansyèl pou lane 2010 k ap fèt an novanm ane sa a. Donk, sa n ta renmen fè, nou ta renmen pòte yon seri de presizyon sou yon seri de faktè ki pral ekstrèmman enpòtan nan eleksyon sa a. Donk, anvan m kòmanse, m ta renmen prezante tèt mwen. Non pa m se Alain, ka rele m Alain. Mwen se fondatè tiajoupa.net. Donk, mwen menm mwen se yon ekonomis e yon politològ de fòmasyon. Donk, jisteman, sa pèmèt mwen pote yon seri de presizyon pou nou sou yon seri de bagay. Epizòd n ap genyen jodi a, premye epizòd la, se yon epizòd k ap plis baze sou politik. E m ta renmen kòmanse pa fè yon prezantasyon de kandida yo e pale de de twa faktè, jan m deja di n nan, ki ap ase enpòtan ke nou ta dwe konsidere lè n ap panse a kiyès n ap vle vote e kòman nou vle vote tou. Jan m di l la, m ap kòmanse pa yon prezantasyon tout kandida yo. A vrè di, sa m fè, mwen pase nan diferan jounal ki genyen sou entènèt la, pli presizeman Le Nouvelliste ak Radio Kiskeya, e m reyisi rekeyi non 34 kandida ki depoze pyès yo nan CEP a, sa vle di 34 kandida ki ta renmen patisipe nan eleksyon sa yo. Non 34 kandida m pral site la yo pa fòseman vle di ke tout kandida sa yo ap gen chans pou yo kouri pou eleksyon prezidansyèl yo. Men tou sa sa vle di ke yo depoze pyès yo e CEP a pral etidye pyès sa yo, l pral gade kiyès ki konfòme yo a lwa e konstitisyon peyi Dayiti, e apati de sa y ap chwazi ki kandida ki pral ka patisipe nan eleksyon sa yo. Premye kandida n gen se Abelard Ackson Delson. Misye fè pati de yon pati ki rele Konbit Nasyonal pou Devlòpman, ankò ou ka konnen l sou non KNDA. Misye se yon enjenyè ke misye ye. Dezyèm kandida se Alexis Jacques Edouard. Misye fè pati de Mobilisation pour le Progrès d'Haïti, pli koni sou non MPH. Misye se yon ansyen premye minis prezidan René Préval ke li ye. Li se ansyen dwayen fakilte ekonomi, dagwonomi, eskize m, sa vle di de l'UEH. E tou, misye se rektè inivèsite Kiskeya ke misye ye tou. Nou gen Anacasis Jean Hector, misye fè pati de Mouvement Démocratique de la Jeunesse Haïtienne, MODEJA. Misye se yon senatè depatman Lwès ke misye ye. Nou gen Arthur Fleuryval Paul, misye nan yon pati ke yo rele Vwazinaj, e m pa t reyisi jwenn plis enfòmasyon sou misye. Nou gen Armand Pierre Canon, ki fè pati de PPL. Nou genyen Becker Charles Henry Jean Marie, misye nan pati Respè, misye se yon endistriyèl ke misye ye. Nou gen Bertin Jean, ki fè pati de Pati Sosyalis Ayisyen, PSH. Nou gen Bijou Anne Marie Josette, ki se yon endepandan, se yon fanm ke li ye. Li se yon ansyen minis sante sou gouvènman tranzisyon an. Nou gen Blo Gérard Marie Necker, ki ap reprezante platfòm 16 desanm. Nou gen Céant Jean Henry, ki ap reprezante Renmen Ayiti. Misye se yon notè. E tou, misye se vis prezidan yon òganizasyon sosyopolitik ki rele Aimez Haïti. Nou gen Célestin Jude, ki fè pati de, ki pral reprezante Inite. Misye se direktè jeneral Sant Nasyonal dè Ekipman, ke yo konnen sou non CNE. E Jude Célestin jodi a gen 48 an. Nou gen Charles Eric Smarcky, ki pral reprezante PENH. Misye se direktè dwàn Pòtoprens ke misye ye. Nou gen Cluny Duroseau Villaire, ki se yon endepandan. Nou gen Christalin Yves, ki fè pati de òganizasyon Lavni. Misye se misye ki aktyèl minis afè sosyal ann Ayiti. Tou nou genyen Dalmacy Kessler ki se yon endepandan. Nou gen Godin Lavaris ki pral reprezante Veye Yo. Nou gen Jean Janel Wyclef ki pral reprezante Viv Ansanm. Misye se yon star hip hop ke misye ye e misye se yon fondatè de Yele Haiti. Nou gen Jeudy Wilson ki pral reprezante Fòs 2010. Misye se majistra Dèlma ke misye ye. Nou genyen jèn Jean Chavanne, misye pral reprezante Alyans Kretyèn Sitwayèn pou Rekonstriksyon Ayiti, ke rele ACRA tou, misye se yon pastè ke misye ye. Nou gen jèn Léon ki pral reprezante Konbit Liberasyon Ekonomik, KLE. Misye se yon ansyen sekretè deta a la sekirite piblik ke misye ye. Nou gen Joseph Génard ki pral reprezante Solidarite. Nou genyen Joseph Raymond Alcide, misye pral reprezante Pati Demokrat Endistriyèl, PDI. Misye jodi a se li menm ki anbasadè Ayiti Washington. Tou nou gen Laguerre Garaudy, misye pral reprezante Mouvman Wozo. Nou genyen Maniga Mirlande Hyppolite, ki se yon lòt fanm ke n genyen sou lis la. Li pral reprezante Rassemblement des Démocrates Nationaux Progressistes, sètadi RDNP. E Madam Maniga se yon ansyèn senatris, yon konstitisyonalis, e se li ki vis rektris Inivèsite Kiskeya jodi a. Nou genyen tou Martelly Jean Joseph, ki pral reprezante Repons Peyizan. Misye se yon chantè popilè ayisyen ke misye ye. Nou genyen Neptune Yvon ki pral reprezante Ayisyen pou Ayiti. Misye se ansyen premye minis Lavalas ke li te ye. Nou genyen Parent Claire Lydie ki pral reprezante Konbit pou refè Ayiti, KPRH. Se li menm jodi a ki se majistra Petyonvil. Manzè se yon fanm li ye tou. Nou genyen Philippe Eugène Jacques ki pral reprezante Pati Sosyalis Renove, oubyen PSR. Nou gen Pierriche Olissier ki pral reprezante Rekonstwi Ayiti, RH. Nou gen Rodrigues Mario Eddy Gabriel ki se yon endepandan. Nou genyen Sainfort René ki pral reprezante Pati Refòmis Nasyonal, PRN. Nou genyen Vilcin Menelas ki pral reprezante Le National. Nou genyen Voight Charles Henry ki pral reprezante MRDH. Epi anfen nou genyen Voltaire Leslie ki pral reprezante Platfòm Ansanm Nou Fò. Voltaire Leslie se yon ansyen minis de ledikasyon ke l te ye, epi misye te yon ansyen minis dè Ayisyen vivan aletranje. Donk, jan m te presize l la, Konsèy Elektoral la pral etidye pyès moun sa yo pou yo gade si moun sa yo konfòme yo a lwa e konstitisyon Dayiti ki jisteman trete de kesyon kandidati pou prezidansyèl. Donk, apre sa, lè Konsèy Elektoral la fin etidye tout pyès tout moun sa yo, le 17 out, yo pral prezante.